Si Sendomeng se te avyon pou te pran pou te vin la, Ayisyen pa t ap gen kòb non. E paske tè a kole wi. Tonnè boule m, si se avyon moun t ap pran pou vin Sendomeng, Ayiti, nan moman sa se rakèt pou nou ta fè. Pou eta m wè, mwen menm m ap gade, bon, gen Jonas ki antre Ayiti la k al fè yon spòt. Jonas di m l annik antre Ayiti kè l plen wi. Premye fwa l tou rankontre a blakawout. Li kwaze a blakawout, mouch, marengwen, fatra, moun grangou, moun k ap mande. Tout bagay ki pa bon nèt. Epi e mwen l ap joure. Konprann? Moun yo gen kouran k ap gaspiye, kouran pou granmesi. Mwen m fò m di w, dèfwa m konn anvi wè blakawout kote m ye a, e mwen ki etenn anpoul la wi. M konn sonje Ayiti. Lè m sonje Ayiti, m gen nostalji. Se anpoul la m annik etenn wi. M annik pak! M etenn li, m di wee yo pran l. Pak! Wee yo bay li. Pak! E mwen menm wi. An men yo lokalize m frè m. An ou panse kounye a m ka fè yon bagay pou yo pa touye m? Sof ke m pa ale. M pa ale. Konprann? W ap gade yon peyi ap fonksyone konsa epi pa w la menm, gon gang ki prezidan l, ki swadizan di li fè sa l vle, sa l pito, gon ekip moun k ap dòmi, e chak sa Jovenel fè, li prale 7 fevriye, tankou 7 fevriye a genlè, 7 fevriye a, se 7 fevriye k ap leve sot nan almanak la, al met Jovenel deyò. E kankou, jan m ap tande moun yo di Jovenel prale 7 fevriye 2021. E tankou 7 fevriye ap sot nan almanak la, l al met Jovenel deyò. E pa nou k pou leve pou al mete l deyò? 7 fevriye a pa nik leve l al mete l deyò pou nou? Bon mwen m nan lè kraze m pral moutre w yon bagay, sa ou poko ka wè sa an Ayiti menm. Sa, ki kote ou ka pase pou yon sapen de Noël. Ou konprann? W ap jwenn yon sapen kidnaping, yon sapen ensekirite, yon sapen enjistis. Hein? W ap jwenn yon sapen grangou, yon sapen chomaj. Men kounye a moun yo kòmanse, mwen menm kote m mennen wi. A frekan pou ta frekan pou rive yon kote an Ayiti, nan bagay la, w ap wè kouwòn mòtyè. Kankou lè w rive devan kay Sensè, w ap wè kouwòn mòtyè, kouwòn yo mete pou mò yo. Kouwòn depi w bay moun nan mò a, yo met kouwòn nan pou li. Kouwòn sa yo di m Jovenel fè yo pa stòk pou l remèt fanmi yo. Menm jan a tweet yo. Men ni. Men ni. Pa leve kanpe tande. Tann 7 fevriye pou Jovenel sòti. Jovenel moutre nou l pap sòti. Li pran kou sipeyè dè kont li di ey, apati de jodi lè m foure men m nan bous mwen pa foure dan w. Kou sipeyè dè kont. Kès leta e bous mwen li ye. Pa gen pou mande m kont. M pa ka prezidan. M prezidan de la repiblik pou kont mwen. M bay tèt mwen manda m vle. M pa nan kesyon konstitisyon. M pral fè yon eleksyon pou kont mwen. Pou m chèf pou kont mwen. Dayè pa gen moun ki ka pran eleksyon an nan men m. Ou konprann? Pou kont mwen. Epi tou, chita, chita. Tann 7 fevriye vin met Jovenel deyò pou nou. Mwen m ale. M ale. E men m swete nou kòdoleyans paske m pa konn ki moun k ap mouri demen. Rest in peace. M pa konn ki moun k ap mouri demen. Men m konnen gen moun k ap mouri. E gen moun ki pral mouri. E pa lè m di sa, e pa lanmò Jovenel. Gen moun k ap mouri. Konprann? An men m ale wi moun mwen yo. N ap ale. Si, kòman Jovenel rele ankò? Si, kòman l rele ankò bon non l lan? Apredye. N ale si apredye vle. N ale si apredye vle. Paske gen anpil moun m p ap jwenn la. M te kontan avè nou. M ta renmen nou wè nou, men nou tout p ap la. Gen anpil nan nou k prale. M ap salye tout militan yo, jenès men pwòp. M ap salye tout Ayisyen yo. M ap salye nou, ajan sekirite k ap touche 10 000 goud yo, bòn a jeran k ap travay pou moso manje yo. M ap salye polisye yo k ap touche 19 000 goud, 19 pwoblèm chak a 1000 goud. M ap salye nou, moun nan geto yo k ap manje pa aza, yon fwa pa fwa. Lè nou manje, nou bwè dlo nan bòl la, nou liche l, nou pè pou l pa fini. M ap salye depi lapli tonbe, moun depi lapli tonbe kè yo sote yo. Moun ki nan karavàn grangou, mizè yo. M ap salye moun ki pa jwenn kouran 24 sou 24, ki jwenn lanmò 24 sou 24 yo. Rest in peace pou sa k prale yo. Rest in peace. Bòn chans. Ayiti e sèl peyi depi w ap kite yon moun di l bòn chans. Moun nan te vin lakay ou l prale. Bòn chans pou di l paske bòn chans. Bòn chans. Paske bòn chans pou m di nou. M pa konnen si n ap bòn chans. Bòn chans. Ok. Salye bòn chans. Rest in peace. Bòn chans. Bye bye. Kòman nou ye la, kòman nou ye la? Kontinye moute non. Odney, m pa jwenn apèl la non, m pa jwenn li. Petèt ke w a ekri m, w a ekri m. Lionel Production, m salye w. Blanc Vert Dieu, frè pa m, kòman w ye la? Ou branche? Jelen, original Jelen yo, kòman nou ye? Moute non moun yo, moute non, moute non, ann fè ti pale non, nou ka pale. M anfòm, m anfòm, kòman nou ye? Woody, Woody, kòman nou ye? Sa fè m plezi, Woody, sa fè m plezi, zanmi m, konpatriyòt mwen. Mèsi pou solidarite nou. Mèsi paske nou moun mwen. Mèsi paske nou konprann mwen tou. M salye nou tout wi ki la. Moute non, moute non. Moute non, ann fè ti pale. Moute non, moute non. Paske depi maten m ta dwe moute, men m gon kriz entènèt k ap kale m. M pa konn si e lapli a k ap pede tonbe a. Moute non, ban m fè yon ti van. M chita lon machin la. Pou m ka tande mwens bri, men chalè a cho. I love you too, Yannick. I love you too. Junior anfòm, anfòm, anfòm. Moun ki pral joure yo poko moute. Lè yo moute, nou pral anpil. Depi moun ki pral joure yo moute, kòman nou ye, kòman nou ye? Polis, non, men depi w nan lakou, se nan lakou m ye la, nan lakou apatman kote m ye a, m pa kwè. Yo p ap antre la. Mwen menm tou, mwen menm tou, Bogi Jesus. N ap tande mizik dominiken yo la. Mèsi anpil, Christopher. Nou renmen w anpil tou, Christopher. Sa k ap fèt? Wi, chalè a cho anpil, wi. Chalè a cho. Non, men gen anpil bwi, gen anpil bwi pou m pale pou yo tande. Kòman nou ye la, moun mwen yo? M kontan wè nou. M vivan toujou. M vivan toujou, nou vivan. Machin nan pa gen gaz. Machin nan pa gen gaz. Si m start li. Jim, ou gen gaz? Gen gaz? Gen gaz? Non, m pa. Di m, di m, di m. Ah, yo di m ka. Ah, men ok. Yo di m ka fè yon ti friz. Kote kle a? Yo di m ka fè yon ti friz, wi la. M ka fè yon ti friz. Ah, m bon la nèt talè. M bon nèt la. La m bon. Mete yon ti grès nan figi mwen. M tande y ap joure moun Miami yo figi grès. A bèl wi lè w tande Ayisyen ap joure Ayisyen parèy yo, Ayisyen parèy yo. Y ap di Ayisyen parèy yo figi grès, moun Miami yo figi grès. Bagay ki di wi. Ayisyen ankò sou rezo ap joure Ayisyen figi grès. Ou vote Biden, moun nan vote Bush, moun nan vote Trump. Fini, se yon chwa li ye, se eleksyon li ye. Ou pa bezwen ap di li figi grès, ou pa bezwen ap imilye l. Mwen, m pa ka konprann sa. Paske sa se yon eleksyon. Yon eleksyon, moun ka vote agoch, ou vote adwat, ou vote sa w vle. M pa t renmen sa ditou. Li te mal rive sou mwen. Sa k ap fèt, Binèl? Anfòm, anfòm, anfòm. Ya. Non, men m se yon figi grès tou. Lè moun yo ap joure moun Florid yo, Florida yo figi grès, yo joure m tou. Konprann? Epi tou, mwen gen moun tout kote, mwen gen moun tout kote, mwen gen moun Florida, mwen gen moun tout kote. Tout kote Ayisyen yo ye, mwen gen moun la. M pa wè poukisa n ap joure frè m yo figi grès la. Peterson Pierre di Mathias gon cheve mizerab. Bon, kote m sòti, Peterson? Kote m sòti m pa gen cheve mizerab la? Konprann? Piga w twonpe w de mèch sa non. Mèch jòn sa. Piga w konfonn li avèk e. Mwen renmen w anpil tou, Michelson di m renmen w anpil tou. Mwen renmen nou anpil. M pran nou pa sipriz la wi. On moun di m kounye a viza se paradi. M pa gen viza non, m antre san viza wi Sendomeng. Moun ki di m viza se paradi a. Ou toutotan moun PHTK yo pa moute la m pap fè moun non. M a 496 la. Si yo moute la m fè 1000 nòmal wi. Moun k ap joure yo depi ou tande yo pa la pa gen moun sou rezo a non. Yo pi plis wi. Moun k ap joure yo pi plis. Moun k ap joure yo anpil. Machin nan start. Non, non, m p ap viv byen non. M p ap viv byen. Kervens Willy, m p ap viv byen. M pa ka di moun m ap viv byen. M nan Repiblik Dominikèn. M p ap travay. M pa t gen plan m te vin la. M pa gen biznis, m pa gen apatman menm jan ak senatè, depite yo. Mwen vini, se ak yon zanmi m fè solidarite. Nou menm kote. M pa ka di m ap viv byen. Pierrilus, sa k ap fèt? Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Mezanmi, yo etenn limyè a sou mwen. Yo pran kouran wi. M manke panse se Ayiti m ye. Ok, m bon la. Yo te gentan pran kouran sou mwen. Kòman nou ye moun mwen yo? Kòman nou ye? M anvi fè ti pale avèk nou. M di m pa ka pa salye nou. Lizaj, jodi dimanch. M konnen anpil nan nou lakay nou. Nou gen ti poz pa nou. M konnen nou la. M toujou jwenn anpil fanatik apa de e poukisa dominiken rantre Ayiti san viza bon sa son kesyon pou n ta poze diplomat nou yo kòman nou ye la m jwenn anpil gen anpil sè m ki la anpil matant mwen anpil tonton m m gen anpil papa m m gen anpil manman m m gen anpil zanmi m anpil konpatriyòt anpil kamarad de klas m si ke m gen anpil moun mwen la m pa ka fè distenksyon vizaj nou paske gen moun la ki sou fo kont gen moun malgre yo renmen m yo oblije kòmante sou fo kont paske Ayiti se yon peyi pyeje m renmen w tou Edouard m renmen w anpil tou anpil respè pou ou zanmi m anben ann kontinye moute non si nou pap fè gran choz pou nou fon ti pale ansanm ann kontinye moute ann kontinye moute ann kontinye moute nou santi jodi an gen bagay nou tap di yè gen bagay ki tap fèt yè ke nou pat konprann e jodi an nou kòmanse konprann yo. Gen batay ki t ap fèt yè ke moun pa t konprann, men jodi a yo kòmanse konprann yo. Gen diskou t te konn ap di yè, gen moun ki pa t konprann, jodi a nou kòmanse konprann yo. E m panse n ap kontinye konprann yo. Men li di ke chak sa n anonse, nou kite l fèt, nou pa dwe kite yo fèt. M ap tounen, m ap tounen nan peyi a, m ap tounen. Men jiskaprezan tou fò m di nou m poko janm opere nan men an. Mwen gen dwèt sa ak dwèt sa ki pa ka pliye. Dwèt sa ak sa yo, de sa yo, ki pa ka pliye. Sa vle di, se a men goch mwen m ekri e dwèt sa tou pa ka pliye. Li ret konsa sèlman, dwèt sa. Li ret konsa sèlman. Li pa ka pliye. Sa vin fè fò m fin swiv operasyon an. Mwen fè tout egzamen, kounye a se operasyon. Chak fwa m ale toujou gon pwoblèm. Chak fwa m ale toujou gon pwoblèm. Chak fwa m ale toujou gon pwoblèm. Pou moun k ap mande pou match sa Sen Jòj yo, m panse twoup la ap prezante premye epizòd feyton yo a ki se Zen Pete e sa e vandredi 13. Vandredi k ap vini la. Pou moun k ap mande si gwoup la kraze a. Motion City! Ayiti cheri! Ooh, m pa ta dwe ap ri non men m pa gen lechwa. Jo kòman w ye mwen kontan wè mwen. Mwen nou kontan wè m. Bon nou la, nou la n ap fè rezistans e tankou pou moun k ap mande m kòman m ye, sa m fè yo. E m ap salye Dimitri Vob m wè la, Patrick Elveus, gen anpil moun wi. Dimitri Vob si w la, gon kòb yo di pou ban mwen wi, ou te ban mwen m pa konnen. M pa konn si m ko ba w monnen, Dimitri. M ap salye Dimitri, m ap salye Civil Pierre, Christopher Louidor, Motion City frè pa m, kè m, Robenson Antelus, Motion City pou tout videyo klip nou bezwen fè, pou tout sa nou bezwen fè. Edwin, Edwin Marius Mathias rele m, ekri m sou, ekri m sou, sou kòmantè epi mwen m ap, m ap, m ap rele w aprè. Camille, sa k ap fèt zanmi m? E ou toujou, ou toujou byen avèk Jòj. M toujou renmen Jòj Pierre. M renmen misye anpil, misye se youn nan pi bon zanmi m. M pa kwè m ap janm gen yon zanmi tankou misye e misye rete nan kè m. Jòj se frè m, sa pa ka chanje. Sa k di, sa k fèt. E menm kan, m ap ba, m p ap ba nou manti. Menm kan se Jòj ki te ban m kout kouto m pran Sendomeng yo, tout 5 kout kouto a m t ap toujou renmen l. Tout moun ki konnen m konnen m renmen Jòj anpil. Jòj konnen m renmen l anpil. Sa vle di, Moun pa poze m kesyon pou frè m. Sa k fèt la, li fè l. Petèt se demen se li k a eksplike sosyete a poukisa l te fè l. Men mwen menm se frè m, kè m, frè pa m. Mon konpè m tou. M batize pitit Jòj, Jòj se mon konpè m. Kè m, frè m. Lè m fè yon zanmi, mwen fè zanmi an pou lavi. E Sévère Roudy, sa k ap fèt? Nou salye w tou, Sévère. Michel Sondy, m manke panse se enjenyè Sondy, kòman nou ye la? Moun Jenès Men Pwòp yo, m konnen nou la. Lè m di Jenès Men Pwòp, m pa pale de moun mwen konnen sèlman non. Se tout jenn gason, jenn fanm ki gen men pwòp, ki pa t nan vòlè, ki pa lan gang. Tout jenn gason. Tout moun ki k ap fè militans, tout moun k ap fè rezistans. E tout moun sa yo, ou konprann, n ap fè rezistans. N ap fè rezistans. Wi, Aselwa la, Kevens, nou tout la. Tout moun yo la, Choupette la, tout moun la. Menm Amour. Christopher, anpil love. M wè moun yo kontan wè m aswè a. Ann pale non. Mwen poze m ti kesyon non, paske m wè nou pèdi Kou dè kont wi la, paske Kou dè kont t ap chèche kont, Kou dè kont t ap mande regleman, Kou dè kont nan kont, Kou dè kont nan zen, Kou dè kont t ap denonse kòb Petro Caribe, Kou dè kont t ap bay lis nèg ki te manje lajan Petro Caribe. Wi, lajan Petro Caribe a. Nou tout te gen lan kòb la wi, nou tout te gen ladan l. Sévère Rudy, nou tout te gen lan kòb la wi. Ann di, nèg yo manje 4 milya de dola. Yo di m nan 1 milya de dola gen 1000 milyon. M ap salye Wong Charles sou bit sa. M ap salye nou ki la. Wi, nou tout te gen lan kòb la wi. Nou tout te gen lan kòb la. Men fò m di nou, si yo manje kòb la, nou ka jwenn kòb la, men se moun yo manje pou nou yo ki pi di. Yo manje anpil jenn gason, jenn fanm lan geto a. Ey, ban m di nou. Nou konnen, nou konn valè mèt Mèt Dorval yo manje. Mwen gon pastè nèg yo manje pandan kriz la. Nèg Kwadèboukè yo manje. Se yon mesye, se te yon mèt Dorval li te ye wi nan kominote l. Nèg la, misye fè òfelina, l ap ede timoun, li gon legliz, l ap ede malere malerèz. Yo pa menm kidnape l menm, yo annik tire l. M ap salye Nerline Valcourt. Nerline Valcourt. Dimitri Vorbe. Gen anpil moun wi sou live la aswè a la. M ap salye Louis Nord Alcé. Yo bloke Kou Sipeyè dè Kont. Kou Sipeyè dè Kont ap mande règleman. Nèg yo bezwen kòb e nèg yo bezwen bay yon seri de nèg ki pral nan eleksyon la. Sa yo rele dechay la. M p ap di betiz. Nèg yo bezwen bay dechay. Yo gon seri de moun yo bezwen bay dechaj. Yo gon seri de kòb yo bezwen retire nan kès la anvan y ale. Fò n bare vòlè yo. Nou ka konprann, jodi a pou Jovenel fè laklè konsa. Bon, mwen menm fò m di w, m te panse ke se le chwa l pa t gen pou l vòlè, men m vin santi ke li vòlè avèk anpil frekansite, li vòlè avèk anpil ardiyès, li vòlè avèk anpil awogans. Pou Jovenel Moïse chwazi, ann di pou Jovenel Moïse chwazi e fèmen Kou Sipeyè dè Kont. Si Kou Sipeyè dè Kont se je w, se je m wi, se nou menm wi. Nou pa konn wè lè nèg ap siyen kontra. Nou pa konn a ki moun yo siyen kontra. Se Kou Sipeyè dè Kont ki kontwole pou nou wi. Kou Sipeyè dè Kont kounye a pa gen pou l di yon mèd non. Jojo pran, Jojo retire, Jojo mete, Jojo sabote, Jojo gaspiye, Jojo gagote. Silans. Jojo di Kou Sipeyè dè Kont, dènye fwa w foure djòl ou nan afè m. Dènye fwa w foure dan w nan afè m. Jodi a pèp, kòm Kou Sipeyè dè Kont li menm li te reprezante pèp la, Jovenel foure dwèt nan je pèp la pou l di pa gad sa m ap regle ankò, m granmoun, m prezidan, m sa apredye, m fè sa m vle, sa m pito. Jodi a ban m di moun yo, an m di nou, ann pa tann 7 fevriye. L ap twò ta. Jovenel ap kraze tout enstitisyon plat, li p ap kite yon goud nan kès leta. Si n nan kanpe tann 7 fevriye, sa n ap di 7 fevriye, 7 fevriye e pa mirak l ap ye non. Se nou wi k pou fè l. Se ou menm ki anba live la wi. Se youn di lòt wi. Paske depi kote Jovenel bande dyòl Kou Sipeyè dè Kont nan, nou mele wi. Ah nou genlè panse se yon ti bagay konsa k fèt la. Jovenel pral fè yon eleksyon kèlkonk, li bezwen ba yon ekip vòlè dechaj, paske tout nèg sa yo pral nan menm eleksyon sa pou yo kouri al kache tèt yo pou kesyon pwosè Petro Caribe. Se pou nou mete grenn nan bounda nou, medam yo m pale avè nou tou wi. Se pou nou mete grenn nan bounda nou, pou nou degaje nou. Fò m fè yon ti stat machin, fèmen machin nan, m manyen gaz. M manyen gaz. Machin nan, mèt machin nan fè m siy. Se pou nou mete grenn nan bounda nou, pou nou bay repons. Nou pa ka kite sa ap pase konsa. Nou pa ka kite l. Nèg yo pa ka, paske nèg yo, jan m di an, nèg yo vòlè lajan, Nèg yo vòlè vi. Èske nou konprann? Èske, m pa konn si nou konprann ki enpòtans on kou tankou Kou Sipeyè dè Kont t ap jwe nan yon sosyete tankou pa nou an. Yon sosyete kote pèp la pa konprann anyen, agrikiltè a pa konprann anyen, ebenis la pa konprann anyen, e kòdonye a pa konprann anyen, ti machann nan pa konprann anyen. Li menm se leve l leve l pran lari an, l al bwase. Li pa konnen si yo dwe l lekòl. Li pa konnen si yo dwe l sekirite. Li pa konnen si yo dwe l lojman. Li pa konnen si yo dwe l lopital. Li pa konnen si yo dwe l lekòl. Nou genlè panse e jwèt. M pral eksplike nou yon bagay. Lè m fè mizik vote mwa a, nou pa konnen gen moun ki te envite m al fè kanpay lakay yo, yo panse m te kandida tout bon vre. Nou pa, nou gen yon pèp ki tèlman soud e avèg. Yo pa menm konprann ke se yo menm non k ap peye nèg k ap vòlè kòb yo a la. Gen anpil moun la ki pran Jovenel pou yon sen. Se kòb Jovenel l ap depanse nan Palè Nasyonal wi. Gen anpil moun ki pa konprann si se sou do yo kòb sa ap prete, y ap manje, y ap depanse non. Gen de moun, lè w pale l de kòb Petro Caribe a, li pa konn si l gen ladann non. Li pa menm konprann sa non. Pou li menm la, a, sa pa gade m, men pa kòb mwen, li pa sot nan bous mwen. Nou gon sosyete pou n refè wi. Moun ki gen lespri yo, ki gen entèlijans yo, fòk nou mete dan nou deyò pou n eksplike moun yo sa l ye wi. Se yon ekip nèg ki chita k ap manje kòb sou do pèp la, k ap prete sou do pèp la, k ap blanchi sou do pèp la, k ap fè koripsyon sou do pèp la. Epi kounye an, pèp sa pa konprann anyen, men pitit li pral konprann paske pitit li lekòl. Pitit li pral konprann paske pitit li nan inivèsite. Bon, e Grégory gentan pa fin konprann paske l pa gentan, Grégory pa travèse bagay la, m kwè Sincère tou pa travèse l, men pitit moun sa yo jodi a k pa konprann nan, demen yo pral konprann e lè sa l ap gentan trè ta. L ap gentan trè ta. L ap gentan two ta. Jodi a, nou tout dwe ladann. Nou tout dwe fè l. Fòk nou leve. Chalè a, chalè a wo, fò m di nou. Bon, gen depi tou m sòti. Nou la. Ban m sòti paske m p ap kapab. Ale. Ban mwen ale. Chalè a cho. M pa gen gaz. Ban m vire l. Ban m vire l talè wi. Bon kote m vire l la men tenten wi. Men m dezoryante nèt men ni kaka. Ok men mwen. Kòman nou ye la? Bon men moun yo. Wi, jan m ap di nou an. Sendomeng gen Nwèl wi la. Sendomeng gen Nwèl, Ayiti p ap gen bagay konsa menm. Mezanmi fòk nou tout leve kanpe. Nou mele. Mesye apre Dye fè nou fèmen dan nou. Nou t ap ede l kontwole kòb. Mesye apre Dye di nou sispann pale. Mesye apre Dye fèmen kou sipeyè dè kont. Se dènye bagay ki te rete nèt. Se yon peyi menm kote arete a sòti a. Pou pèp la te tou pran lari wi. Bon w konnen, genlè m ap fèmen dyòl mwen, genlè m ap bay vag. Pou pèp sa, apre arete sa sòti, pou pèp la pa sòti menm jan l te sòti jou n konnen n te konnen an. An, yon arete konsa sòti, yon arete konsa sòti, kote Jovenel Moïse chwazi fèmen dyòl enstitisyon k ap defann enterè pèp la nan di poukisa w pran kontra sa a, poukisa w fè tèl bagay, epi tout moun annik fèmen je yo, epi yo bay vag. Bon, antouka, m panse ke se konsa, m panse ke jodi an pèp la pa sou sa. Paske pèp la pi fò ap tann viza, pi fò gen moun aletranje. Nou prale, m gen enpresyon nou bay vag. Franchman, nou bay vag. Paske pou pèp sa pa tou leve kanpe, pou pèp sa pa tou pran lari, pou l mande poukisa Kou Sipeyè dè Kont, ki pwoblèm Kou Sipeyè dè Kont gen a Jovenel, ki pwoblèm? Ou t ap regle yon bagay kouran, Kou Sipeyè dè Kont ba w pase, ki pwoblèm ou genyen? Ki pwoblèm ou gen ak Kou Sipeyè dè Kont Jovenel? Ou te di l kite kontra kouran pase, li kite kontra kouran pase. Ki pwoblèm ou gen avè l kounye a la? Se paske ou bezwen bay Madan Martelly dechaj. Ou bezwen bay Michel, men kòm Michel pa bezwen dechaj, ou bezwen bay Laurent Lamothe dechaj. Hein? Ou bezwen bay tout vòlè ke non yo site lan lajan Petro Caribe a dechaj. Se sa. Ou dezame Kou Sipeyè dè Kont lan lide pou tout moun fèmen je sou sa k ap regle, pou ka fè yon eleksyon panding pandang, pou mete baraj pou vòlè, paske depi nèg la fin pase lan eleksyon, p ap ka fè l anyen ankò. Ya, fè eleksyon prese prese, mesye, prese prese. 7 fevriye, avan solèy leve, Ayiti libere! Jovenel penitansye. Men mizik sa m anvi chante, kwè m si nou vle. Men lè m ap gad pèp la, m panse l ka pa posib. M panse ke genlè se mwen sèlman t viktim. Genlè se mwen t gen tout pwoblèm sosyete a te dwe genyen an. Genlè se mwen menm sèlman t gen pwoblèm lojman sosyo. Genlè se mwen menm sèlman t pa jwenn inivèsite. Genlè se mwen t pa jwenn lopital. Nou konn al lopital jeneral, moun ki la yo? Nou ale deja? M pa konnen. Men m al nan lopital Sendomeng, m fè nenpòt 20 egzamen, m pa janm kite lopital la. Repiblik Dominikèn, m fè 20 egzamen, m pa janm kite lopital la. Lopital jeneral, te gon nèg sou kote m nan, m p ap bliye. Te gon nèg ki sou kote m nan, lopital jeneral, se li menm ki kenbe sewòm ni nan men l k al achte yon spageti deyò a yon kola. Nan pede manje spageti a pil grès, sòs tomat, mayonèz, fyèl li pete sou kote m nan. Chak kou l ap mande moun prete sewòm, tankou nèg ki lan sòl. Lopital jeneral, wi. Nèg ap mande prete sewòm tankou moun ki lan sòl. Al achte yon spageti deyò a yon kola. Nan pede manje spageti a pil grès, sòs tomat, mayonèz, fyèl li pete sou kote m nan. Chak kou l ap mande moun prete sewòm, tankou nèg ki lan sòl. Lopital jeneral, wi. Nèg ap mande prete sewòm tankou moun ki lan sòl. Bon, gon dam ki lopital jeneral k ap pran woulib kabann. Si Sendomeng se te avyon pou te pran pou te vin la, Ayisyen pa t ap gen kòb non. E paske tè a kole wi. Tonnè boule m. Si se avyon moun t ap pran pou yo vin Sendomeng, Ayiti, nan moman sa se rakèt pou nou ta fè. Pou eta m wè, mwen menm m ap gade, bon, gen Jonas ki antre Ayiti la k al fè yon spòt. Jonas di m lannik antre Ayiti kè l plen wi. Premye fwa l tou rankontre a blakawout. Li kwaze a blakawout, mouch, mayengwen, fatra, moun grangou, moun k ap mande. Tout bagay ki pa bon nèt. Epi e mwen l ap joure. Konprann? Moun yo gen kouran k ap gaspiye, kouran pou granmesi. Mwen m fò m di w, dèfwa m konn anvi wè blakawout kote m ye a, e mwen ki etenn anpoul la wi. M konn sonje Ayiti. Lè m sonje Ayiti, m gen nostalji. Se anpoul la m annik etenn wi. M annik pik, m etenn li, m di wee yo pran l. Pik, wee yo bay li. Pik, e mwen menm wi. An men yo lokalize m frè m. An ou panse kounye a m ka fè yon bagay pou yo pa touye m? Sof ke m pa ale. M pa ale. Konprann? W ap gade yon peyi ap fonksyone konsa epi pa w la menm, gon gang ki prezidan l, ki swadizan di li fè sa l vle, sa l pito, gon ekip moun k ap dòmi, e chak sa Jovenel fè, li prale 7 fevriye, tankou 7 fevriye a genlè, 7 fevriye a, se 7 fevriye k ap leve sot nan almanak la, al met Jovenel deyò. E tankou, jan m ap tande moun yo di Jovenel prale 7 fevriye 2021. E tankou 7 fevriye ap sot nan almanak la, l al met Jovenel deyò. E pa nou k pou leve pou al mete l deyò? 7 fevriye a pa nik leve l al mete l deyò pou nou? Bon mwen m nan lè kraze m pral moutre w yon bagay, sa ou poko ka wè sa an Ayiti menm. Sa, ki kote ou ka pase pou yon sapen de Noël. Ou konprann? W ap jwenn yon sapen kidnaping, yon sapen ensekirite, yon sapen enjistis. W ap jwenn yon sapen grangou, yon sapen chomaj. Men kounye a moun yo kòmanse, mwen menm kote m mennen wi. A frekan pou ta frekan pou rive yon kote an Ayiti, nan bagay la, w ap wè kouwòn mòtyè. Kankou lè w rive devan kay Sensè, w ap wè kouwòn mòtyè, kouwòn yo mete pou mò yo. Kouwòn depi ou bay moun nan mò a, yo met kouwòn nan pou li. Kouwòn sa yo di m Jovenel fè yo pa stòk pou l remèt fanmi yo. Menm jan a tweet yo. Men ni. Men ni. Pa leve kanpe tande. Tann 7 fevriye pou Jovenel sòti. Jovenel moutre nou l pap sòti. Li pran kou sipeyè dè kont li di, ey, apati de jodi lè m foure men m nan bous mwen pa foure dan w. Kou sipeyè dè kont. Kès leta e bous mwen li ye. Pa gen pou mande m kont, m pa ka prezidan. M prezidan de la repiblik pou kont mwen. M bay tèt mwen manda m vle. M pa lan kesyon konstitisyon. M pral fè yon eleksyon pou kont mwen. Pou m chèf pou kont mwen. Dayè pa gen moun ki ka pran eleksyon an nan men m. Ou konprann? Pou kont mwen. Epi tou, chita, chita. Tann 7 fevriye vin met Jovenel deyò pou nou. Mwen m ale. M ale. E men m swete nou kòdoleyans paske m pa konn ki moun k ap mouri demen. Rest in peace. M pa konn ki moun k ap mouri demen. Men m konnen gen moun k ap mouri. E gen moun ki pral mouri. E pa lè m di sa, e pa lanmò, lanmò Jovenel. Gen moun k ap mouri. Konprann? An men m ale wi moun mwen yo. N ap ale. Si, kòman Jovenel rele ankò? Si, kòman l rele ankò bon non l lan? Apredye. N ale si apredye vle. N ale si apredye vle. Paske gen anpil moun m p ap jwenn la. M te kontan avè nou. M ta renmen nou wè nou, men nou tout p ap la. Gen anpil nan nou k prale. M ap salye tout militan yo, jenès men pwòp. M ap salye tout Ayisyen yo. M ap salye nou, ajan sekirite k ap touche 10 000 goud yo, bòn a jeran k ap travay pou moso manje yo. M ap salye polisye yo k ap touche 19 000 goud, 19 pwoblèm chak a 1000 goud. M ap salye nou, moun nan geto yo k ap manje pa aza, yon fwa pa fwa. Lè nou manje, nou bwè dlo lan bòl la, nou liche l, nou pè pou l pa fini. M ap salye depi lapli tonbe, moun depi lapli tonbe kè yo sote yo. Moun ki lan karavàn grangou, mizè yo. M ap salye moun ki pa jwenn kouran 24 sou 24, ki jwenn lanmò 24 sou 24 yo. Rest in peace pou sa t prale yo. Rest in peace. Bòn chans. Ayiti e sèl peyi depi w ap kite yon moun di l bòn chans. Moun nan te vin lakay ou l prale. Bòn chans pou di l paske bòn chans. Bòn chans. Paske bòn chans pou m di nou. M pa konnen si n ap bòn chans. Bòn chans. Ok? Salye bòn chans. Rest in peace. Bòn chans. Bye bye. Kòman nou ye la, kòman nou ye la? Kontinye moute non. Odney, m pa jwenn apèl la non, m pa jwenn li. Petèt ke w a ekri m, w a ekri m. Lionel Production, m salye w. Blanc Vert Dieu, frè pa m, kòman w ye la? Ou branche? Jelen, original Jelen yo, kòman nou ye? Moute non moun yo, moute non, moute non, ann fè ti pale non, nou ka pale. M anfòm, m anfòm, kòman nou ye? Woody, Woody, kòman nou ye? Sa fè m plezi, Woody, sa fè m plezi, zanmi m, konpatriyòt mwen. Mèsi pou solidarite nou. Mèsi paske nou moun mwen. Mèsi paske nou konprann mwen tou. M salye nou tout wi ki la. Moute non, moute non. Moute non, ann fè ti pale. Moute non, moute non. Paske depi maten m ta dwe moute, men m gon kriz entènèt k ap kale m. M pa konn si e lapli a k ap pede tonbe a. Moute non, ban m pran ti van. M chita lon machin la. Pou m ka tande mwens bri, men chalè a cho. I love you too, Yannick. I love you too. Junior anfòm, anfòm, anfòm. Moun ki pral joure yo poko moute. Lè yo moute nou pral anpil. Depi moun ki pral joure yo moute. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Polis, non, men depi w nan lakou, se nan lakou m ye la, nan lakou apatman kote m ye a, m pa kwè. Yo p ap antre la. Mwen menm tou, mwen menm tou, Bogi Jesus. N ap tande mizik dominiken yo la. Mèsi anpil, Christopher. Nou renmen w anpil tou, Christopher. Sa k ap fèt? Wi, chalè a cho anpil, wi. Chalè a cho. Non, men gen anpil bri, gen anpil bri pou m pale pou yo tande. Kòman nou ye la, moun mwen yo? M kontan wè nou. M vivan toujou. M vivan toujou, nou vivan. Machin nan pa gen gaz. Machin nan pa gen gaz. Si m start li. Jim, ou gen gaz? Gen gaz? Gen gaz? Non, m pa, di m, di m, di m. Ah, yo di m ka. Ah, men ok. Yo di m ka fè yon ti friz. Kote kle a? Yo di m ka fè yon ti friz, wi la. M ka fè yon ti friz. Ah, m bon la nèt talè. M bon nèt la. La m bon. Mete yon ti grès nan figi mwen. M tande y ap joure moun Miami yo figi grès. A bèl wi lè w tande Ayisyen ap joure Ayisyen parèy yo, Ayisyen parèy yo. Y ap di Ayisyen parèy yo figi grès, moun Miami yo figi grès. Bagay ki di wi. Ayisyen ankò sou rezo ap joure Ayisyen figi grès. Ou vote Biden, moun nan vote Bush, moun nan vote Trump. Fini, se yon chwa li ye, se eleksyon li ye. Ou pa bezwen ap di li figi grès, ou pa bezwen ap imilye l. Mwen, m pa ka konprann sa. Paske sa se yon eleksyon. Yon eleksyon, moun ka vote agoch, ou vote adwat, ou vote sa w vle. M pa t renmen sa ditou. Li te mal rive sou mwen. Sa k ap fèt Binèl, anfòm, anfòm, anfòm. Ya. Non, men m se yon figi grès tou. Lè moun yo ap joure moun Florid yo, Florida yo figi grès, yo joure m tou. Konprann? Epi tou, mwen gen moun tout kote, mwen gen moun tout kote, mwen gen moun Florida, mwen gen moun tout kote. Tout kote Ayisyen yo ye, mwen gen moun la. M pa wè poukisa n ap joure frè m yo figi grès la. Peterson Pierre di Matyas gon cheve mizerab. Bon, kote m sòti, Peterson? Kote m sòti m pa gen cheve mizerab la? Konprann? Piga w twonpe w de mèch sa non. Mèch jòn sa. Piga w konfonn li avèk e. Mwen renmen w anpil tou, Michelson di m renmen w anpil tou. Mwen renmen nou anpil. M pran nou pa sipriz la wi. Yon moun di m kounye a viza se paradi. M pa gen viza non, m antre san viza wi Sendomeng. Moun ki di m viza se paradi a. Ou toutotan moun PHTK yo pa moute la m pap fè moun non. M a 496 la. Si yo moute la m fè 1000 nòmal wi. Moun k ap joure yo depi ou tande yo pa la pa gen moun sou rezo a non. Yo pi plis wi. Moun k ap joure yo pi plis. Moun k ap joure yo anpil. Machin nan start. Non, non, m pa viv byen non. M pa viv byen. Kervens Willy, m pa viv byen. M pa ka di moun m ap viv byen. M nan Repiblik Dominikèn. M p ap travay. M pa t gen plan m te vin la. M pa gen biznis, m pa gen apatman menm jan ak senatè depite yo. Mwen vini, se ak yon zanmi m fè solidarite. Nou menm kote. M pa ka di m ap viv byen. Pierrilus, sa k ap fèt? Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Mezanmi, yo etenn limyè a sou mwen. Yo pran kouran, wi. M manke panse se Ayiti m ye. Ok, m bon la. Yo te gentan pran kouran sou mwen. Kòman nou ye, moun mwen yo? Kòman nou ye? M anvi fè ti pale avèk nou. M di m pa ka pa salye nou. Lizaj, jodi dimanch. M konnen anpil nan nou lakay nou. Nou gen ti poz pa nou. M konnen nou la. M toujou jwenn anpil fanatik apa de e poukisa dominiken rantre Ayiti san viza bon sa son kesyon pou n ta poze diplomat nou yo kòman nou ye la m jwenn anpil gen anpil sè m ki la anpil matant mwen anpil tonton m m gen anpil papa m m gen anpil manman m m gen anpil zanmi m anpil konpatriyòt anpil kamarad de klas m si ke m gen anpil moun mwen la m pa ka fè distenksyon vizaj nou paske gen moun la ki sou fo kont gen moun malgre yo renmen m yo oblije kòmante sou fo kont paske Ayiti se yon peyi pyeje m renmen w tou Edouard m renmen w anpil tou anpil respè pou ou zanmi m anben ann kontinye moute non si nou pap fè gran choz pou nou fon ti pale ansanm ann kontinye moute ann kontinye moute ann kontinye moute. Nou santi jodi a, gen bagay nou t ap di yè, gen bagay ki t ap fèt yè ke nou pa t konprann e jodi a nou kòmanse konprann yo. Gen batay ki t ap fèt yè ke moun pa t konprann, men jodi a yo kòmanse konprann yo. Gen diskou t te konn ap di yè, gen moun ki pa t konprann, jodi a nou kòmanse konprann yo. E m panse n ap kontinye konprann yo. Men li di ke chak sa n anonse, nou kite l fèt, nou pa dwe kite yo fèt. M ap tounen, m ap tounen nan peyi a, m ap tounen. Men jiska prezan tou fò m di nou m poko janm opere nan men an. Mwen gen dwèt sa ak dwèt sa ki pa ka pliye. Dwèt sa ak sa yo, de sa yo, ki pa ka pliye. Sa vle di se a men goch mwen m ekri e dwèt sa tou pa ka pliye. Li ret konsa sèlman, dwèt sa. Li ret konsa sèlman. Li pa ka pliye. Sa vin fè fò m fin swiv operasyon an. Mwen fè tout egzamen, kounye a se operasyon. Chak fwa m ale toujou gon pwoblèm. Chak fwa m ale toujou gon pwoblèm. Chak fwa m ale toujou gon pwoblèm. Pou moun k ap mande pou match a Sen Jòj yo, m panse twoup la ap prezante premye epizòd feyton yo a ki se Zen Pete e sa e vandredi 13. Vandredi k ap vini la. Pou moun k ap mande si gwoup la kraze a. Motion City! Ayiti cheri! Ooh, m pa ta dwe ap ri non men m pa gen lechwa. Jo kòman w ye mwen kontan wè mwen. Mwen nou kontan wè m. Bon nou la, nou la n ap fè rezistans e tankou pou moun k ap mande m kòman m ye, sa m fè yo. E m ap salye Dimitri Vob m wè la, Patrick Elveus, gen anpil moun wi. Dimitri Vob si w la, gon kòb yo di pou ban mwen wi, ou te ban mwen m pa konnen. M pa konn si m ko ba w monnen, Dimitri. M ap salye Dimitri, m ap salye Civil Pierre, Christopher Louidor, Motion City frè pa m, kè m, Robenson Antelus, Motion City pou tout videyo klip nou bezwen fè, pou tout sa nou bezwen fè. Edwin, Edwin Marius, Mathias rele m. Ekri m sou kòmantè epi mwen m ap rele w aprè. Camille, sa k ap fèt zanmi m? E ou toujou byen avèk Jòj? M toujou renmen Jòj Pierre. M renmen misye anpil, misye se youn nan pi bon zanmi m. M pa kwè m ap janm gen yon zanmi tankou misye e misye rete nan kè m. Jòj se frè m, sa pa ka chanje. Sa k di, sa k fèt. E menm kan, m p ap ba nou manti. Menm kan se Jòj ki te ban m kout kouto m pran Sendomeng yo, tout 5 kout kouto a m t ap toujou renmen l. Tout moun ki konnen m konnen m renmen Jòj anpil. Jòj konnen m renmen l anpil. Sa vle di, moun pa poze m kesyon pou frè m. Sa k fèt la, li fè l. Petèt se demen se li k a eksplike sosyete a poukisa l te fè l. Men mwen menm se frè m, kè m, frè pa m. Monkonpè m tou. M batize pitit Jòj, Jòj se monkonpè m, kè m, frè m. Lè m fè yon zanmi, mwen fè zanmi an pou lavi. E Sévère Roudy, sa k ap fèt? Nou salye w tou Sévère. Michel Sondy, m manke panse se enjenyè Sondy, kòman nou ye la? Moun Jenès Men Pwòp yo, m konnen nou la. Lè m di jenès men pwòp, m pa pale de moun mwen konnen sèlman non. Se tout jenn gason, jenn fanm ki gen men pwòp, ki pa t nan vòlè, ki pa nan gang. Tout jenn gason. Tout moun ki k ap fè militans, tout moun k ap fè rezistans. E tout moun sa yo, ou konprann, n ap fè rezistans. N ap fè rezistans. Wi, Aselwa la, Kervens, nou tout la. Tout moun yo la, Choupette la, tout moun la, menm Amour. Christopher, anpil love. M wè moun yo kontan wè m aswè a. Ann pale non. Mwen poze m ti kesyon non, paske m wè nou pèdi Kou dè kont wi la, paske Kou dè kont t ap chèche kont, Kou dè kont t ap mande regleman, Kou dè kont nan kont, Kou dè kont nan zen, Kou dè kont t ap denonse kòb Petro Caribe, Kou dè kont t ap bay lis nèg ki te manje lajan Petro Caribe. Wi, lajan Petro Caribe a. Nou tout te gen lan kòb la wi, nou tout te gen ladan l. Sévère Rudy, nou tout te gen lan kòb la wi. Ann di, nèg yo manje 4 milya de dola. Yo di m nan 1 milya de dola gen 1000 milyon. M ap salye Wong Charles sou beat sa. M ap salye nou ki la. Wi, nou tout te gen lan kòb la wi. Nou tout te gen lan kòb la. Men fò m di nou, si yo manje kòb la, nou ka jwenn kòb la, men se moun yo manje pou nou yo ki pi di. Yo manje anpil jenn gason, jenn fanm lan geto a. Ey, ban m di nou. Nou konnen, nou konn valè mèt Dorval yo manje. Mwen gon pastè nèg yo manje pandan kriz la. Nèg Kwadèboukè yo manje. Se yon mesye, se te yon mèt Dorval li te ye wi nan kominote l. Nèg a, misye fè òfelina, l ap ede timoun, li gon legliz, l ap ede malere malerèz. Yo pa menm kidnape l menm, yo annik tire l. M ap salye Nerline Valcourt. Nerline Valcourt. Dimitri Vorbe. Gen anpil moun wi sou live la aswè a la. M ap salye Louinor Alcé. Yo bloke Kou Siperyè dè Kont. Kou Siperyè dè Kont ap mande règleman. Nèg yo bezwen kòb e nèg yo bezwen bay on seri de nèg ki pral nan eleksyon la. Sa yo rele dechay la. M p ap di betiz. Nèg yo bezwen bay dechay. Yo gon seri de moun yo bezwen bay dechaj. Yo gon seri de kòb yo bezwen retire nan kès la anvan y ale. Fò n bare vòlè yo. Nou ka konprann, jodi a pou Jovenel fè laklè konsa. Bon, mwen menm fò m di w, m te panse ke se le chwa l pa t genyen pou l vòlè, men m vin santi ke li vòlè avèk anpil frekansite, li vòlè avèk anpil ardiyès, hein, li vòlè avèk anpil awogans. Pou Jovenel Moïse chwazi, ann di pou Jovenel Moïse chwazi e fèmen Kou Siperyè dè Kont. Si Kou Siperyè dè Kont se je w se je m wi, se nou menm wi. Nou pa konn wè lè nèg ap siyen kontra. Nou pa konn a ki moun yo siyen kontra. Se Kou Siperyè dè Kont ki kontwole pou nou wi. Kou Siperyè dè Kont kounye a pa gen pou l di yon mèd non. Jojo pran, Jojo retire, Jojo mete, Jojo sabote, Jojo gaspiye, Jojo gagote. Silans. Jojo di Kou Siperyè dè Kont, dènye fwa w foure djòl ou nan afè m. Dènye fwa w foure dan w nan afè m. Jodi a pèp, kòm Kou Siperyè dè Kont li menm li te reprezante pèp la, Jovenel foure dwèt nan je pèp la pou l di pa gad sa m ap regle ankò, m granmoun, m prezidan, m sa apredye, m fè sa m vle, sa m pito. Jodi a ban m di moun yo, an m di nou, ann pa tann 7 fevriye. L ap twò ta. Jovenel ap kraze tout enstitisyon plat, li p ap kite yon goud nan kès leta. Si n nan kanpe tann 7 fevriye, sa n ap di 7 fevriye, 7 fevriye e pa mirak l ap ye non. Se nou wi k pou fè l. Se ou menm ki anba live la wi. Se youn di lòt wi. Paske depi kote Jovenel bande dyòl Kou Siperyè dè Kont lan, nou mele wi. Ah nou genlè panse se yon ti bagay konsa k fèt la. Jovenel pral fè yon eleksyon kèlkonk, li bezwen ba yon ekip vòlè dechaj, Paske tout nèg sa yo pral nan menm eleksyon sa pou yo kouri al kache tèt yo pou kesyon pwosè Petro Caribe. Se pou nou mete grenn nan bounda nou, medam yo m pale avè nou tou wi. Se pou nou mete grenn nan bounda nou, pou nou degaje nou. Fò m fè yon ti stat machin, fèmen machin nan, m manyen gaz. M manyen gaz. Machin nan, mèt machin nan fè m siy. Se pou nou mete grenn nan bounda nou, pou nou bay repons. Nou pa ka kite sa ap pase konsa. Nou pa ka kite l. Nèg yo pa ka, paske nèg yo, jan m di an, nèg yo vòlè lajan, nèg yo vòlè vi. Èske nou konprann, èske, m pa konn si nou konprann ki enpòtans on kou tankou Kou Siperyè dè Kont t ap jwe nan yon sosyete tankou pa nou an. Yon sosyete kote pèp la pa konprann anyen, agrikiltè a pa konprann anyen, ebenis la pa konprann anyen, e kòdonye a pa konprann anyen, ti machann nan pa konprann anyen. Li menm se leve l leve l pran lari an, l al bwase. Li pa konnen si yo dwe l lekòl. Li pa konnen si yo dwe l sekirite. Li pa konnen si yo dwe l lojman. Li pa konnen si yo dwe l lopital. Li pa konnen si yo dwe l lekòl. Nou genlè panse e jwèt. M pral eksplike nou yon bagay. Lè m fè mizik vote mwa a, nou pa konnen gen moun ki te envite m al fè kanpay lakay yo, yo panse m te kandida tout bon vre. Nou pa, nou gen yon pèp ki tèlman soud e avèg. Yo pa menm konprann ke se yo menm non k ap peye nèg k ap vòlè kòb yo a la. Gen anpil moun la ki pran Jovenel pou yon sen. Se kòb Jovenel l ap depanse nan Palè Nasyonal wi. Gen anpil moun ki pa konprann si se sou do yo kòb sa ap prete, y ap manje, y ap depanse non. Gen de moun, lè w pale l de kòb Petro Caribe a, li pa konn si l gen ladan l non. Li pa menm konprann sa non. Pou li menm la a, sa pa gade m, men pa kòb mwen, li pa sot nan bous mwen. Nou gon sosyete pou n refè wi. Moun ki gen lespri yo, ki gen entèlijans yo, fòk nou mete dan nou deyò pou n eksplike moun yo sa l ye wi. Se yon ekip nèg ki chita k ap manje kòb sou do pèp la, k ap prete sou do pèp la, k ap blanchi sou do pèp la, k ap fè koripsyon sou do pèp la. Epi kounye an, pèp sa pa konprann anyen, men pitit li pral konprann paske pitit li lekòl. Pitit li pral konprann paske pitit li nan inivèsite. Bon, e Grégory gentan pa fin konprann paske l pa gentan, Grégory pa travèse bagay la, m kwè Sincère tou pa travèse l, men pitit moun sa yo jodi a k pa konprann nan, demen yo pral konprann e lè sa l ap gentan trè ta. L ap gentan trè ta. L ap gentan two ta. Jodi a, nou tout dwe ladan l. Nou tout dwe fè l. Fòk nou leve. Chalè a, chalè a wo, fò m di nou. Bon, gen depi tou m sòti. Nou la. Ban m sòti paske m p ap kapab. Ale. Chalè a cho. M pa gen gaz. Ban m vire l. Ban m vire l talè wi. Bon kote m vire l la men tenten wi. Men m dezoryante nèt men ni, men kaka. Ok, men mwen. Kòman nou ye la? Bon men moun yo. Wi, jan m ap di nou an. Sendomeng gen Nwèl wi la. Sendomeng gen Nwèl, Ayiti p ap gen bagay konsa menm. Mezanmi fòk nou tout leve kanpe. Nou mele. Mesye apre Dye fè nou fèmen dan nou. Nou t ap ede l kontwole kòb. Mesye apre Dye di nou sispann pale. Mesye apre Dye fèmen kou siperyè dè kont. Se dènye bagay ki te rete nèt. Se yon peyi menm kote arete a sòti a. Pou pèp la te tou pran lari wi. Bon w konnen, genlè m ap fèmen dyòl mwen, genlè m ap bay vag. Pou pèp sa, apre arete sa sòti, pou pèp la pa sòti menm jan l te sòti jou n konnen n te konnen an. An, yon arete konsa sòti, yon arete konsa sòti, kote Jovenel Moïse chwazi fèmen dyòl enstitisyon k ap defann enterè pèp la nan di poukisa w pran kontra sa a, poukisa w fè tèl bagay, epi tout moun annik fèmen je yo, epi yo bay vag. Bon, antouka, m panse ke se konsa, m panse ke jodi an pèp la pa sou sa. Paske pèp la pi fò ap tann viza, pi fò gen moun aletranje. Nou prale, m gen enpresyon nou bay vag. Franchman nou bay vag. Paske pou pèp sa pa tou leve kanpe, pou pèp sa pa tou pran lari, pou l mande poukisa kou sipeyè dè kont, ki pwoblèm kou sipeyè dè kont gen a Jovenel, ki pwoblèm? Ou t ap regle yon bagay kouran, kou sipeyè dè kont ba w pase, ki pwoblèm ou genyen? Ki pwoblèm ou gen ak kou sipeyè dè kont Jovenel? Ou te di l kite kontra kouran pase, li kite kontra kouran pase, ki pwoblèm ou gen avè l kounye a la? Se paske ou bezwen bay madan Martelly dechaj. Ou bezwen bay Michel, men kòm Michel pa bezwen dechaj, ou bezwen bay Laurent Lamothe dechaj. Hein? Ou bezwen bay tout vòlè ke non yo site lan lajan Petro Caribe a dechaj. Se sa. Ou dezame kou sipeyè dè kont lan lide pou tout moun fèmen je sou sa k ap regle, pou ka fè yon eleksyon panding pandang, pou mete baraj pou vòlè, paske depi nèg la fin pase lan eleksyon, p ap ka fè l anyen ankò. Ya, fè eleksyon prese prese, mesye, prese prese. 7 fevriye, avan solèy leve, Ayiti libere, Jovenel penitansye. Men mizik sa m anvi chante, kwè m si nou vle. Men lè m ap gad pèp la, m panse l ka pa posib. M panse ke genlè se mwen sèlman t viktim. Genlè se mwen t gen tout pwoblèm sosyete a te dwe genyen an. Genlè se mwen menm sèlman t gen pwoblèm lojman sosyo. Genlè se mwen menm sèlman t pa jwenn inivèsite. Genlè se mwen t pa jwenn lopital. Nou konn al lopital jeneral, moun ki la yo? Nou ale deja? M pa konnen. Men m al nan lopital Sendomeng, m fè nenpòt 20 egzamen, m pa janm kite lopital la. Repiblik Dominikèn, m fè 20 egzamen, m pa janm kite lopital la. Lopital jeneral, te gon nèg sou kote m nan, m p ap bliye. Te gon nèg ki sou kote m nan, lopital jeneral, se li menm ki kenbe sewòm ni nan men l k al achte yon spageti deyò a yon kola. Nan pede manje spageti a pil grès, sòs tomat, mayonèz, fyèl li pete sou kote m nan. Chak kou l ap mande moun prete sewòm, tankou nèg ki lan sòl.